Hello, hello, hello! Jodi an, nou te vle pale nou de espri kote ke n ap mande nou pou nou retire e dezenstale e anpil move bagay ki nan nou ki kapab fè nou reyisi. Demen, men avan m ap rakonte nou, m ap fè nou yon ti parantèz. Ann di konsa w gen yon moun aletranje ki voye yon kòb pou ou nan Western Union, ki voye fich lan pou ou sou WhatsApp. Men se yon moun ki okipe, yon moun k ap travay, men kòm li te gentan pou l voye kòb la, pou l voye l rapid, e l voye fich lan pou ou sou WhatsApp. E sepandan, moun sa ki voye l pou ou a, depi l fin voye fich lan pou ou sou WhatsApp, li ou konnen w jwenn fich lan, epi l kontinye nan travay li. Paske l pa gen tan vre pou l ta resevwa apèl ou, oubyen pou w ta rele l, pou l ta ba w eksplikasyon, oubyen pou l ta ba w nimewo e transfè lan, ou dot. Men avèk fich lan l voye ba ou, w ap jwenn tout enfòmasyon. Men sepandan, anndan telefòn ou, gen yon pakèt videyo ki pa gen enpòtans, yon pakèt aplikasyon ki pa gen enpòtans, swa w gen aplikasyon pou gade fim pòno, swa w gen aplikasyon pou gade anpil vye bagay ki pa enpòtan, ki pa p fè anyen pou lavi w, oubyen swa gen kalte videyo yon zanmi w te fè, yon zanmi w ki t ap ranse yon kote, ki t ap bay blag avèk de twa nèg, epi tou l voye videyo blag li t ap bay la, swa w gen yon zanmi w ki te gen kèlke pa, ki t ap fè yon pakèt vye videyo, tèt chaje, videyo ki pa gen sans. Li voye yo ba ou nan telefòn ou jis pou gade, pou ri oubyen pou l fè w wè, epi tou tout videyo sa nan telefòn ou. Foto, pil vye foto, zanmi w ap jwe boul, zanmi w ap manje, zanmi w ap kèlkeswa sa l ap fè a, li voye foto yo ba ou, tout foto sa yo nan telefòn ou, vin jwenn telefòn ou an vin lou, li pa ka telechaje lòt nouvo bon bagay ki pou antre anndan telefòn nan. Ann, pandansetan, ou dwe yon kòb kay, oubyen w dwe yon moun, oubyen w gen yon dèt, oubyen ou pral manje, kèlkeswa sa w gen pou fè a, ou te gen yon kòb ou bezwen pou te fè yon bagay. E sepandan, w gen yon moun ki voye yon kòb pou ou nan Western Union oubyen nan Cam Transfer elatriye, epi tou fich lan l voye ba ou an, ou pa ka telechaje fich lan pou w wè enfòmasyon yo pou w al pran kòb la pou w rezoud pwoblèm pa w. Pou ki rezon? Paske telefòn ou tèlman gen tenten ladan l ki pa enpòtan. Non. Lè w rive nan yon sitiyasyon, tenten ki anndan telefòn yo, ou tèlman enterese a tenten yo, ou pa menm vle pou ta dezenstale oubyen siprime tenten sa yo ki nan telefòn ou an. Kounye a, ou oblije ap eseye pran telefòn ou, rele moun nan Etazini oubyen kèlkeswa kote li ye, pou w ka di moun nan, e ban m enfòmasyon de, e ban m enfòmasyon nan bouch, e m gon plim nan men m pou ban m enfòmasyon nan bouch, e kòb ou voye ban mwen an, ki nimewo transfè a, konbyen kòb li ye, e elatriye. E sepandan, moun nan w rele a ki nan travay, li pa menm ka pran telefòn. Akoz li wè se ou ki rele l, li pran telefòn nan, li di w, konn sa k pase, m p ap ka gentan pale avè w paske m nan travay. Li di m voye fich lan pou ou sou telefòn ou, e tou rakwoche. Si w se yon moun ki negatif, si w se yon moun ki san konsyans, ki sa w pral di? W ap di, o, kot sa l pa t ka fè a la pou l te pran 2 minit pou l gentan ban m nimewo e transfè a? Kot sa l pa t ka fè a? Men sepandan, ou pa gen konsyans ke li voye fich transfè a ba ou, se ou menm ki gen pil tenten nan telefòn ou ki pa ka telechaje fich transfè a, ki koz ou oblije ap pèsiste l nan travay li ki ka menm riske ke l pèdi djòb li. Sa se ou ki pa gen konsyans. Men si w gen konsyans, w ap pran telefòn nan, ou kòmanse delete vye videyo yo voye ba ou yo, ou kòmanse delete vye foto zanmi ap voye ba ou, w ale nan vye aplikasyon w genyen pou gad fim pòno oubyen pou gade moun k ap fè fim, ou menm pa konnen ki aplikasyon w genyen an, ou kòmanse dezenstale vye aplikasyon ki pa enpòtan nan telefòn ou, ou kòmanse, m di w, ou siprime videyo. Ou siprime foto, ou siprime vye fichye ki pa enpòtan, ou siprime tout bagay nan telefòn ou konnen ki pa enpòtan ou siprime yo. W al nan aplikasyon, ou dezenstale tout tenten ki pa enpòtan nan telefòn ou, e kisa w pral vin jwenn? Telefòn nan pral vin trè lejè. Telefòn nan p ap lou ankò, telefòn nan kounye a la, apre w ale nan mesaj la, epi tou ou telechaje, ou download fich transfè yo voye ba ou a. Kounye a lè fich transfè sa nan men w, ou ka ale nan Western Union, ou pran kòb ou, ou met kòb ou nan pòch ou, ou rezoud pwoblèm ou, si w te anvi manje, ou manje, si w te anvi bwè, ou bwè, si w te anvi sèvi, si w te anvi, sa fè depi lontan y ap pale w de pwodui Blackjack, ou te anvi achte yon pwodui Blackjack ou, pou w te pase yon ti deyodoran anba bwa w achte l. Si w te anvi te achte yon jèl Blackjack, ou te gen lontan w tande ap pale de jèl Blackjack, lè sa w jwenn kòb sa, ou achte jèl Blackjack la. Ou wè sa m di w lan, se yon bon jèl. E ou te anvi tou pase yon ti pomad Blackjack nan tèt ou pou cheve w pi didi oubyen m pa konnen sa w gen ide pou fè ladann nan, ou te bezwen fè sa. Ou fè l, ou fè l ou pase ti pomad la nan tèt ou nòmalman. Donk kounye a w vin gon libète pou fè sa w vle, pou achte sa w vle, pou achte sa k nan lide w. Ou vin santi w lib, ou vin santi w anfòm, ou vin santi w tankou ou wè tout libète w genyen. Paske kounye a ou retire tout vye aplikasyon, tout vye videyo, tout vye bagay ki te nan telefòn ou pou w ka resevwa bon bagay k ap antre nan telefòn ou ki se yon fich transfè ke paran w voye ba ou, yon zanmi w elatriye voye ba ou. Anben, mwen pran ti sa avè w, m pran ti egzanp sa avè w, se pou m ka montre w. Ou menm tou konsidere tèt ou kòm ou se yon telefòn. Ou gen yon pakèt vye move aplikasyon anndan w. Fòk ou dechaje w de aplikasyon sa yo ki pou kapab fè w reyisi demen. Ou gen yon pakèt move bagay anndan w ki enpeche w reyisi. Dechaje w de aplikasyon sa yo, dechaje w de videyo sa yo ki kapab fè demen si Dye ve w ap reyisi. Pa egzanp, ou gen yon aplikasyon ki anndan w. Aplikasyon pran sa pran yon pakèt espas anndan kò w. Li pran yon pakèt espas nan sèvo w. Ki se aplikasyon pè. Ou toujou pè. Ou toujou pè eseye. Si m eseye, y ap pale m mal. Si m eseye, y ap di ti biznis mwen an twò raz. Si m eseye, moun ap pale de mwen mal. Retire aplikasyon pè sa ki lakay ou a. Aplikasyon sa ap detwi ou. Retire aplikasyon pè sa ki nan sèvo w lan. Retire aplikasyon pè sa ki anndan lestomak ou, ki anndan kè w, ki anndan w. Retire aplikasyon sa. Ou gon lòt aplikasyon ki terib ankò ki se parès. Retire parès lakay ou. Li midi ou nan kabann. W ap dòmi a minwi, 2 zè di maten sèlman w ap pran plezi nan telefòn, fè makak ki p ap itil ou anyen. Retire aplikasyon sa yo, retire videyo sa yo, retire imaj sa yo ki anndan w lan. Ou se yon moun ki toujou deprime, ou pesimis. Menm ke yon moun fè yon bagay pou ou, ou toujou panse tout sa moun fè pou ou, li gon enterè sa fè l fè l pou ou. Ou toujou doute, ou toujou ap doute. Menm ke moun fè byen pou ou, menm ke w ap gad ti videyo sa, ou di non, ti videyo sa m p ap pran konsèy sa yo paske misye ap fè videyo sa paske misye gen ide fè reklam pou biznis li oubyen pou biznis yon lòt moun. Paske videyo sa m ap fè pou ou an se yon byen m ap fè pou ou pou soti nan mond ou ye a pou antre nan yon lòt mond. Ou di non misye gen yon bagay l ap chache sa fè l ap fè videyo sa. Ou toujou ap doute de ou menm. Ou toujou ap doute de kisa ou ye. Ou toujou ap kritike san w pa janm ou menm fè anyen de pozitif men w toujou ap kritike sa ki bon. Retire aplikasyon sa yo nan ou. Retire videyo sa yo nan ou. Retire imaj sa yo nan ou pou w antre nan mond pozitif lan. Ou pa kwè nan tèt ou. Gen anpil jèn fi, gen anpil jèn gason ki gen anpil opòtinite, ki gen anpil eksperyans, ki gen anpil fòs, ki gen anpil kouraj, ki te ka fè anpil bagay, men yo pa kwè nan tèt yo. Yo pa kwè ke yo kapab yon bagay demen. Pafwa gen moun ki gen diplòm nan men, ki gen gwo diplòm nan men yo epitou ki pa kwè nan tèt yo. Ou la sèlman, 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 sèlman pou anmède lavi moun ki bò kote w, lavi moun ki tou prè w, lavi moun ki asepte chita menm kote avè w, ki asepte bati menm kote avè w, ki asepte fè, ki asepte vwazen oubyen vwazin ou. Ou la sèlman pou anmède lavi moun sa yo. Men w pa janm panse avèk anyen pozitif. Ou vle tout sa k ap pase nan mond lan fòk ou konnen l. E pandan w vle tout sa k ap pase nan mond lan fòk ou konnen l, ou pa janm chache anyen ki bon nan sa k ap pase yo pou antre nan ou. Retire aplikasyon sa yo nan ou. Retire videyo sa yo nan ou. Retire imaj sa yo nan ou. Dechaje w de tout aplikasyon negatif sa yo ki nan ou a. E lè w fin dechaje w de tout aplikasyon sa yo ki nan ou an, w ap vin yon moun ki lib, w ap vin yon moun ki alèz, w ap vin yon moun pye w lejè, w ap vin yon moun, w ap santi kò w pa lou, w ap santi w ka vole, w ap santi w ka fè tout bagay, epitou ou pral atake lavi a. Men si ou kite espri, si ou kite aplikasyon, videyo, imaj, foto negatif sa yo ki nan ou a, ou p ap janm anyen. Si w bezwen reyisi nan lavi, si w bezwen yon lòt moun demen, Jodi a, kote w fin tande ti videyo sa, retire move aplikasyon sa yo ki nan ou a. E toujou fè byen. Paske w pral fè byen si ou pataje videyo sa. Ou pral fè byen paske lè w fè byen pou yon moun, toutan gen plis moun ki rich, gen plis moun k ap viv byen, gen mwens krim, gen mwens moun k ap soufri. Toutan w ede moun ki bò kote w, ede tout antouraj ou, ou fasil ou menm tou pou reyisi. Anben, ede yon moun tande videyo sa. Voye l ba li. Pataje videyo sa. Epi tou ale nan chanèl YouTube lan. Paske gen anpil videyo k kapab chanje lavi w ke w pral gen. Ale nan chanèl YouTube nou. Klike abòne ladan l, abòne avèk nou. Ale nan paj nou sou Facebook ki se Jackenson François. J'aime paj la. E lè sa w ap toujou tande tout ti videyo, tout konsèy nou gen pou n ba w pou kapab retire w nan twou pou mete w au timon des affaires. E pa bliye, Lè ou fin lib, lè ou fin mèt tèt ou, lè ou fin, kòman m ta di a, lè ou fin se ou ki patwon tèt ou, ou pral gen yon pouvwa dacha kote ou ka achte sa w vle, ou ka manje sa w vle, ou ka vwayaje nan peyi ou vle, paske ou dechaje w de aplikasyon negatif ki lakay ou, epitou ou antre aplikasyon pozitif yo anndan ou menm pou lavi w kapab chanje. Imajine w ou se yon moun ki pa ka kenbe kòb, ou tande y ap pale de blackjack, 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 tankou lè w pran jèl sa w tande y ap pale de jèl blackjack, jèl blackjack, jèl blackjack. E w anvi achte yon jèl blackjack pou sèvi, ou anvi fè mennaj ou kado yon jèl blackjack, ou anvi fè yon moun kado yon jèl. Ou pa janm ka gen kòb. Men le jou ke ou pran desizyon an men pou retire aplikasyon negatif ki nan ou, ou antre aplikasyon pozitif lakay ou, e w ap kòmanse ka posede tout sa w vle. W ap kòmanse kapab gen kòb si w anvi achte yon jèl blackjack pou w jwenn li. Paske jèl sa nan tout peyi Dayiti. Li nan tout mond lan. Li sou aletranje, ou ka ale sou www.blackjackhair.com ou achte l. Li tout kote Ayiti, nan tout makèt, nan tout studio de beauté, nan tout barbershop ki respekte tèt kliyan, paske si yon moun pa respekte kliyan, asireman li p ap gen jèl sa. Donk lè w retire espri negatif, aplikasyon negatif ki nan ou, m ba w garanti, m ba w garanti, lavi w gen pou chanje. Tout kote w pa t espere w ap antre, w ap antre. Tout kote w pa t espere w ap vwayaje, w ap ka vin vwayaje. Machin ou pa t espere w ka, ou p ap woule, w ap woule l. Fi ou pa t espere genyen, w ap genyen l. Mari ke w pa t espere genyen, w ap genyen l, paske ou dechaje w de espri aplikasyon negatif ki nan ou, epi tou ou di aplikasyon pozitif antre, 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 antre. On gwo papach pou mesye yo, on bizou bizou pou medam yo. Tchao.